2023 nan wout la, se yon gran jou pou mwen pou m pale a peyi a e pou m pale a jenès k ap viv anndan peyi a. E jodi a, objektif pwennprès sa, se pou m denonse yon gwoup moun jodi a ki chwazi pran non m pou di kenpòt bagay e ki chwazi di m se youn nan moun ki detwi yon moun nan manifestasyon. Mwen menm Kervens Louis, tout moun konnen m anndan peyi a, sa yo pa aksyon pa m e sa yo pa konpòteman pa m. Jodi a m panse yon jèn gason k ap fè politik, yon gwoup moun pa ka peye yon moun pou vin detwi m. Yon gwoup moun pa ka ba yon moun yon ti kòb pou vin di m tiye yon moun anndan yon manifestasyon. Pandan manifestasyon an m pa t menm la menm. Jodi a poukisa mesye nou oblije detwi m? E nou konnen tout karyè m mwen fè l nan lari a avè nou, m fè tout karyè m Channmas, pa gon militan k pa konnen m. M pa ka pèdi nan foul. Sa vle di si jodi a m ta parèt m fè yon aksyon, m panse m ap fasil pou m idantifye. M panse m ap fasil pou yo di wi se mwen menm. Jodi a mesye sispann. Paske chak moun k ap viv anndan peyi sa n pa ka pran karaktè l pou n detwi l. Jodi a nou wè kisa nou fè anndan 38. Nou boule machin moun menm ki pa menm lan politik, machin moun ki pa konsène de sa k ap pase a. M panse jodi an, se pa paske kolabore gon pozisyon ki se depa Ariel, epi pou n vin fè sa nan 38 pou n di se Ariel ki ban m kòb pou m fè l. Depi lè Ariel moute m se sèl òganizasyon politik ki te toujou kanpe an depa Ariel e k pa t al siyen akò Ariel. Jodi an n al siyen akò n pa jwenn anyen. Jodi an nou repran lari a, nou vle lage chay la sou mwen pou n di se Ariel ki ban m kòb pou m tiye moun nan manifestasyon. E poutan mwen menm, chak jou m nan laprès, m ap mande depa Ariel, chak jou m ap twite kote tout peyi a ap wè, m ap mande depa Ariel. Mwen, mwen rete pozitif. Diego Charles, jan w site non m nan frè m, ou mèt atann, m ap ba w yon manda pou ban m prèv ki kote m tiye moun nan. Kabinè davoka m deja pral ba w yon manda pou vin ak prèv si keke sa a, keke tout moun konnen an, keke k kenbe liy li an li menm si l detwi moun. Jodi a mwen di tout moun 38 kouraj, sa k pi endinye m, se yon timoun 13 an ki pèdi lavi l, jodi a m santi m wont devan paran l. Sa m pèdi yo se Bondye ki te ban mwen yo, Bondye ka reban mwen yo ankò. Men, lavi yon moun koute twòp, lavi yon moun koute chè. Jodi a yon jèn demwazèl a yon jèn gason pèdi lavi l anndan 38, franchman sa endinye m. Sitou pou jèn gason ki pèdi lavi l nan manifestasyon an, sa endinye m paske lavi, lè Bondye ba w lavi, se Bondye ki dwe pran lavi. Jodi a, nou wè sa k pase a, li endinye tout moun paske yo konnen mwen menm, mwen gen liy mwen. Kisa m ap di tout moun k ap viv anndan peyi sa a, rete pozitif. Depi w pozitif, w ap toujou gon gwoup moun k ap defann ou. W ap toujou gon gwoup moun ki kwè nan ou e k ret motive avè w. Kouraj ak tout moun 38, kouraj ak tout moun ki viktim jodi a. Paske lavi gen sa ladann. Se vre, se mwen ki te vin fè biznis la ki te pèmèt nèg yo ap vann gaz. Kote mwen menm m pa t janm antre nan gaz e m pa t janm aksepte l tou. M te konn toujou di yo sa gon konsekans, jodi an men konsekans lan. Gwoup moun politik yo peye pou vin met dife nan tout sa m posede nan biznis mwen, nan machin mwen. Sa yo pa anyen mwen, men sa k pi chè mwen, kòdoleyans a fanmi demwazèl la, a fanmi jèn gason k mouri an. Mwen di yo Keke ap toujou renmen yo, m ap toujou respekte yo, kenbe la pa lage, se lavi. S on moun ki mouri, se vre. Lavi enpòtan, men se pa konsa mwen menm pèsonèlman m te vle vi yo pase, se konsa l pase m ap di yo kòdoleyans. Ki gwoup de moun ki akize w la? E jan tout moun t ap tann li nan travè laprès, se Diego Charles ki moute radyo k di se mwen menm menm ki tiye jèn gason an. E m panse te chaje jounalis sou lè lye pandan evenman an. Jodi a poukisa w pa bay peyi a yon foto? Poukisa w pa bay peyi a yon prèv ke mwen menm Keke e mwen ki tiye jèn gason an? Paske mwen koni, men gwosè m. Men vizaj mwen. M s on nèg ki nan lari chak jou. Pa gon militan k pa konnen m. Kit li te opozisyon, kit li te pouvwa an plas, mwen trete a tout moun. M pale a tout moun. Sa vle di si m fè on zak, l ap fasil pou yo idantifye m. Jodi a mesye pa eseye detwi karaktè m. E nou ka wè l byen nan manifestasyon an, y atake kòdonatris yo ki se Magalie Habitant, apre sa yo vin atake m. Sa vle di s on bagay ki te byen planifye, byen detèmine, 26 pou n pa pran lari a. Nou di yo se byen konte mal kalkile, kolabore ap fidèl sou pozisyon l ki se depa Ariel. Menm lè m mouri kounya, ekip kolabore a p ap fè bak, depa Ariel san kondisyon. Mèsi.